Se yon sèl radyo mwen toujou kapte. Sou Max FM bouton m pap vire. Sou li mwen jwenn tout sa m vle tande. Ban Max FM, fèm, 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 fèm. Ban Max FM, fèm, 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 fèm. Ban Max FM, fèm, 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 fèm. Ban Max FM, fèm, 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 fèm. Ou sou radyo Max FM 104.5 lan. Aprè piblisite yo, nou tounen. Kounye a, ou pral kontinye swiv pwogram radyo a. Tande byen! Max FM. Mèsi Khalifa, mèsi Lubin Wendel, Doris Kenderson k ap fè tout manèv teknik yo, mesye dam radyo Max FM Mass Écoute la, gwo bonswa pou nou tout. Byenvini nan dènye sòti jounal 100 fòs kote pou jodi an. Nou konnen ki se vandredi 5 jwen 2020, yon jounal ki pase sou antèn radyo Max FM 104.5 lan, du lundi au vendredi, depi l fè 7 è pou rive 8 è nan maten. Dezyèm sòti nou se 5 è pou rive 6 è dan laprèmidi. Twazyèm e dènye sòti nou se 10 è pou rive 11 è dan la sware. Se toujou menm ekip lan, Nixon Deneus kòm redaktè an chèf, se jou Gérald Benson, Ronald Guérine Exantus Jean, Dany Michel nan mikwo a pou kapab pote tout dènye enfòmasyon yo pou nou. Enfòmasyon k ap domine aktyalite a se toujou dosye pandemi kowonaviris. Selon dènye chif depatmantal Latibonit lan, komin ki plis enfekte anba kovid 19 lan se Sen Mak avèk 69 ka teste pozitif, Gonayiv avèk 37, Vèrèt 16, Lestè gen 9, Marchand Dessalines gen 7, Sen Michèl gen 4, Petite Rivière de l'Artibonite, Ènri yo chak la gen 3 ka, Ans Wouj gen 2, Manmlad, Dedin ak Grand Saline yo chak la genyen yon ka de kowonaviris. Nan okazyon 4 lane egzistans Inyon Jounalis ba Latibonit, UJBA, ki koyenside avèk joune Latino Liberté de la Presse, sekretè jeneral Inyon Jounalis ba Latibonit lan, Marc Carl Dupiton, ebyen l anonse yo pral reyalize yon seyans de fòmasyon a lentansyon yon ventèn jounalis dimanch k ap vini la nan vil Senmak sou tèm kòman pou jounalis yo itilize rezo sosyo ak kòd etik ak deyontoloji metye a. Prezidan komisyon kominal Lyankou a, Ducamel Merci alyas Kamo, deklare l ap kontinye distribye kachne bay popilasyon an nan lide pou kapab evite pwopagasyon kovid 19 lan epi fè respekte dekrè prezidansyèl lan. Majistra di l deja resevwa kachne nan men vis delege a ak ansyen depite komin Ti Rivyè Dlatibonit lan, Prophane Victor, k ap pote kontribisyon l pou kapab ede popilasyon an pwoteje tèt li fas ak maladi an k ap ravaje anpil kote nan peyi Dayiti. Isaac Volcy, ki se kowòdonatè defans moun andikape pou depatman Latibonit, kritike Leta ayisyen ki pa akonpanye moun k ap viv avèk yon andikap, alòske gouvènman ap mande pou yo rete lakay yo nan kad prevansyon kont kovid 19 lan. Lòt enfòmasyon nan jounal lan, enjenyè Rubens Sylvain, ki se direktè operasyon nan konpayi Ti Malis, ki baze nan plizyè komin nan depatman Latibonit lan, ankouraje popilasyon an respekte konsiy sanitè yo pou kapab evite yo atrape de kovid 19 lan, puiske l konstate enfrastrikti ospitalyè yo pa reponn ak bezwen kominote a. Dosye edikasyon, direktè depatmantal Latibonit ministè ledikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl lan, pwofesè Ekòl Renoir deklare depi anviwon 2 semèn li deja achemine lis lekòl ki dwe resevwa sibvansyon gouvènman an pou kapab ede pwofesè yo fè fas ak kovid 19 lan. Yon lòt kote, Ekòl Renoir ki se direktè depatmantal Latibonit ministè ledikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl fè konnen gen planifikasyon k ap fèt pou fasilite kontinite ane eskolè lan si toutfwa otorite yo jwenn yon solisyon ak kowonaviris lan. Dosye agrikilti, kowòdonatè Karavàn Chanjman an, ansyen minis agrikilti ak resous natirèl lan, Thomas Jacques, chita pale avèk reprezantan 49 kowoperativ agrikòl ba Latibonit pou siyen dènye dokiman konsènan kredi agrikòl Leta ayisyen te pwomèt plantè yo. Minis agrikilti ak resous natirèl lan Patrick Sévère fè konnen gouvènman ap miltipliye jefò pou kapab remanbre sektè agrikòl lan pandan l swete plantè yo adopte yon konpòtman disiplinè. Minis agrikilti a ki t ap patisipe nan emisyon rankont avèk Ronald Guériner ak Séjour Gérald Benson fè konnen li pa kwè karavàn chanjman echwe pa rapò ak refleksyon yon seri moun nan peyi a. Direktè operasyon Konpayi Ayisyèn pou Pwodiksyon Agrikòl lan, enjenyè Rubens Sylvain deklare nan kad patisipasyon yo pou relanse pwodiksyon agrikòl lan, yo deja fè plizyè entèvansyon nan Vale Lartibonit kote yo kòmanse netwaye kanal irigasyon yo. Dosye politik, Blaise Tobens Pierre-Louis ki se kowòdonatè depatmantal Viv Ayiti kale komisè gouvènman AI Pòtoprens lan kòm yon atache pouvwa phtk lè l voye pinga bay opozisyon an pou l pa manifeste okipe kont deriv prezidan repiblik lan Jovenel Moïse ki gen men l tranpe nan gaspiyaj lajan Petrocaribe. Kowòdonatè depatmantal Viv Ayiti a di l rete atache ak konstitisyon an ki prevwa manda chèf leta Jovenel Moïse ap fini 7 fevriye 2021. Nan yon avi li pibliye nan dat premye jwen 2020 an e ki rive nan sal nouvèl radyo Max FM 104.5 lan, majistra kominal Senmak lan, Nicolas Dorvilus, avize popilasyon an jeneral ak otorite konstitye yo ke konsèy kominal la se jeran privilejye domèn leta yo. Privilèj sa a pa otorize ak pèsòn pou kapab vann oubyen transfere l andeyò pwosedi lalwa trase yo. Kèk nan gran pwen n ap gen pou n devlope nan peyi letranje, genyen majistra Washington lan, Muriel Bowser, mande prezidan ameriken an, Donald Trump, pou l retire jodi vandredi 5 jen 2020 an fòs federal ak militè k ap lite pou kapab deplwaye otou de Mezon Blanch nan kapital amerikèn lan, kote te gen anpil manifestasyon pandan 6 jou ki sot pase la. Epi gen Grand Bretay ki depase 40 mil desè anba kovid 19 lan pou yon total 283 311 ka ki teste pozitif. Se kèk pami enfòmasyon k ap fè lesansyèl jounal 100 fòs kote pou jodi an. N ap tounen. Sitwayen, si w gen plis ke 40 an, ou kòmanse pa ka pipi, w ap pipi san, ou gen enfeksyon san rete, pwostat ou pou al tcheke. E se yon doktè iwològ ki jere maladi sa yo. Ou pa gen andirans, w ap fè bèk atè, donk ou pa sikonsi. Se doktè iwològ la pou jwenn. Ou gen pwoblèm nan senti, pwoblèm nan peni, doulè nan de boul yo, maladi pyè nan ren, se domèn doktè iwològ la. Yon doktè iwològ se yon spesyalis nan maladi ren, maladi pwostat, enfeksyon pati jenital gason, elatriye. Avèk yon aparèy ekografi. sonografi, l ap analize ren ou, pwostat ou pou gade si pa gen kansè k ap devlope. Doktè Manrico Félix, irològ espesyalis lan, ap tann ou nan vil Senmak, nan konplèks medikal Damoclès Calix ki chita kò l anfas lopital Sen Nikola Senmak la, tou prè lekòl Jòj Angus la. Rele pou enfòmasyon nan 41 58 80 80. Tande byen wi, 41 58 80 80. Doktè a vin nan vil la pou l bay lagerizon. Ey, Andy, ki bò w ap bay la a? Ah, monchè, w konnen m gen famasi a la, m pral Pòtoprens la, m pral achte medikaman an gwo. Ho, kisa? Enben, ou pa alapaj, ou pa konnen kounye a sou chemen 9 la, anfas konplèks Gran Jewova a, gen FM Depomed. Nan FM Depomed, yo vann medikaman ak materyèl medikal. Kounye a, famasi, lopital, sant sante yo, yo tout yo gen kote pou y al achte medikaman an gwo. Tout kalite medikaman. E sa k pi bèl la, w ap jwenn tout kalite materyèl medikal pou sèvi. Si w bezwen fè kòmand pou kantite medikaman w ap bezwen an, rele FM Depomed nan 48 17 60 60, ou ka rele sou li, ou ka ekri sou WhatsApp ak 43 79 60 60. FM Depomed parèt, li chanje bagay yo. Afè kesyon al Pòtoprens, monte Sendomeng al achte medikaman an gwo a, sa fini gras ak FM Depomed. FM Depomed, se depo ki vini pou sove lavi moun. Alon bèl bagay lè se yon fi k ap pran swen w. Doktè Darline Cherilus wè tout pwoblèm sante k gen nan tout Latibonit lan, li vin ak klinik medikal Cheda. Klinik medikal Cheda tou gen famasi l, li tou gen laboratwa l. Sa vle di, depi w vin fè konsiltasyon, w ap jwenn tout afè w la pou la. Konsiltasyon jinekolojik pou ou menm ki gen enfeksyon vajinal, kis nan ovè, swivi gwosès, planin familyal, etc. Nan klinik medikal Cheda, yo fè konsiltasyon jeneral pou ou menm ki fè maladi tankou sik, tansyon, enfeksyon respiratwa. Sa vle di lè w ap touse anpil avèk lè w gen difikilte pou respire. Timoun, granmoun, jèn moun, Doktè Darline Cherilus ap tann nou nan klinik medikal Cheda. W ap jwenn bon jan enfòmasyon sou kijan pou manje e kijan pou w ka pèdi pwa. Gen yon swen dirjans ki ouvè 7 sou 7. Pou enfòmasyon, rele klinik medikal Cheda nan 44 08 95 23, 32 06 21 17. Ou ka pase nan klinik lan nan Fleranso, nan nimewo 52, tou prè lekòl Sen Jòj la. Klinik medikal Cheda, la garantie de votre santé. Yon lòt fwa, bonswa Kalifa, bonswa tout moun. Byenvini nan devlopman jounal san fòs kote pou jodi an. Donk, se dènye sòti jounal la ki rantre lakay ou pou semèn nan. Se toujou yon ekip solid, Dany Michel k ap prezante w jounal sa a. Men byen avan ke nou rantre nan devlopman jounal la, n ap pwofite salye direktè pwogramasyon nou, Mesye Goberson Metellus ki toujou ap koute nou depi peyi Lèzetazini dlamerik. N ap salye pdg nou egalman Jean Max Cajuste, tout ekip sal nouvèl la, Nixon Deneus, Séjour Gérald, Benson Ronald Guérine. N ap salye latriye oditè ki toujou e koute jounal san fòs kote chak jou. N ap salye tout mèt avoka ki nan bawo Senmak, n ap salye ti machann yo, travayè latè, chofè taksi moto yo ki pèmèt vwa nou ale pi lwen. N ap salye tout konfrè jounalis yo, espesyalman Makal Dupiton, n ap salye madam Surette, e madam Sherline Joseph, n ap salye Stéphanie Germain e Merveilleuse Daout, avèk anpil, anpil moun, madam Gismonde egalman ki toujou koute jounal San Fòs Kote ki pase chak jou sou antèn radyo Max FM 104.5 lan. Epi n ap rantre nan devlopman jounal San Fòs Kote pou jodi an, dosye kowonaviris. Genyen ministè sante piblik ak popilasyon an nan 65èm nòt ofisyèl yo, yo ekskize popilasyon akoz reta ki genyen, lefètke yo pa t gentan pibliye dènye bilten pou kapab bay nonb de moun ki enfekte pa pandemi kowonaviris lan nan peyi Dayiti. Pou depatman Lartibonit, komin ki plis enfekte anba kovid 19 lan, se toujou Senmak ki gen 69 ka, e gen Gonayiv avèk 37, gen Vèrèt ki gen 16, genyen Lestè ki gen 9, Marchand Dessalines gen 7, Sen Michèl gen 4, Petite Rivière de l'Artibonite ak komin Ènri yo chak la genyen 3 ka de kowonaviris, Ans Wouj gen 2, Manmlad, Dedin ak Grand Salin yo chak la genyen yon ka de kowonaviris. Lòt enfòmasyon, nan okazyon 4 lane egzistans Inyon Jounalis ba Latibonit, UJBA, ki koyenside avèk jounen latino libète de la près, sekretè jeneral UJBA, Marc Carl Dupiton, anonse yo pral reyalize yon seyans de fòmasyon a lentansyon yon ventèn jounalis dimanch k ap vini la nan vil Senmak sou tèm kòman pou jounalis yo itilize rezo sosyo ak kòd etik ak deyontoloji metye a. Sekretè jeneral UJBA fè konnen pa rapò ak dekrè prezidansyèl la ki entèdi 5 moun reyini nan menm espas, li deja adrese yon korespondans ak majistra kominal la, Nicolas Dorvilus, epi kopi konfòm ak lòt otorite yo nan vil la, nan sans sa, puiske yo pa kapab pase inapèsi sou jou sa. Dimanch ki ap 7 jen an, se pral journée latino-américaine de la presse ki ap koenside a katriyèm anivèsè Union des journalistes du Bas-Artibonite. Se vre, dekrè prezidansyèl lan mande pou nou respekte distansasyon sosyal yo, e menm dekrè sa a fè mansyon pou plis ke 5 moun pa reyini. Nan sans sa a, nou menm UJBA e nou menm jounalis ki avize, nou pa ka montre ke nou hors la loi, men sepandan, nou pa ka kite dat sa a pase inapèsi tou, tankou yon lèt a la pòs. Nou konte fè yon seyans de fòmasyon pou jounalis yo sou tèm kòman pou jounalis yo itilize rezo sosyo yo. E genyen tematik k ap debat tou sou etik ak deyontoloji jounalistik e nou genyen tou genyen yon lòt tematik, se yon doktè pwofesyonèl, se yon doktè ki ap pral, oudimwens genyen plizyè doktè ki ap pral vin trete kòman pou konpòteman jounalis yo nan kesyon abòde, jan y ap abòde kesyon kowonaviris lan sou diferan medya, ki mòd de, ki jan pou yo fè sansibilizasyon, ki mòd de prekosyon yo menm tou yo dwe pran pou yo menm yo pa viktim. Donk, an giz de fèt, se pito fòmasyon nou konte bay avèk jounalis yo, men se nan lokal Vil Ann Mari an n ap fè l akote de 9 è, e pandan jounen an n ap fè l pandan mwa. Mèsi Khalifa, jan ke nou t ap koute l la, se te sekretè jeneral Inyon Jounalis ba Latibonit, UJBA, mesye Macal Dupiton. Men sepandan n ap fè w konnen fòmasyon sa ap gen pou l dewoule nan lokal Vil Ann Mari a. Epi gen prezidan komisyon kominal Lyankou a, Ducamel Merci alyas Kamo ki deklare l ap kontinye distribiye kachne bay popilasyon an nan lide pou kapab evite pwopagasyon kovid 19 lan epi fè respekte dekrè prezidansyèl la. Majistra di l deja resevwa kachne nan men vis delege a ak ansyen depite Prophane Victor k ap pote kontribisyon yo pou kapab ede popilasyon an pwoteje tèt li fas ak maladi an k ap fè raj nan anpil kote nan peyi a. Men konsènan dosye Moncash, prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse te pwomèt ak popilasyon an pou ede yo finansyèman fè fas ak kovid 19 lan. Majistra a di l deja soumèt yon lis san okenn baz patizan epi l pwofite evoke travay l ap reyalize nan komin lan nan zafè amelyorasyon l ap pote sou kèk twonson wout ki an movèz eta. Mèsi Khalifa, gen Isaac Volcy ki se kowòdonatè Asosyasyon Defans Moun Andikape pou depatman Lartibonit ki kritike Leta ayisyen ki pa akonpanye moun k ap viv avèk yon andikap, alòske gouvènman ap mande pou yo rete lakay yo nan kad prevansyon kont kovid 19 lan. Kowòdonatè ADFA fè konnen se nan lari anpil nan andikape sa yo oblije ap chèche defann yo puiske yo pa jwenn Leta pote ba yo sipò, epi l fè konnen sitiyasyon pral pi konplike nan sezon siklonik lan pou moun k ap viv avèk yon andikap nan peyi a. Mèsi Khalifa Lesage, n ap kontinye avèk enfòmasyon yo nan jounal 100 Fòs kote gen enjenyè Rubens Sylvain ki se direktè operasyon nan konpayi Ti Malis ki baze nan plizyè komin nan depatman Lartibonit lan. Li ankouraje popilasyon an respekte konsiy sanitè yo pou evite yo atrape de kovid 19 lan, puiske l konstate enfrastrikti ospitalyè yo pa reponn ak bezwen kominote a. Mesye a di l parèt anòmal pou komin tankou Gonayiv ak Senmak pa gen yon lopital referans, notamman pandan kriz sanitè k ap frape peyi a. Li te nan mikwo Séjour Gérald Benson ak Ronald Guérine. Mèsi Khalifa. Byen avan ke nou antre nan dosye edikasyon, kòm etan done ke nou toujou nan enfòmasyon ki gen awè avèk pandemi kowonaviris lan, genyen ministè sante piblik ak popilasyon ki apèn pibliye yon lis sa ki fè konnen genyen 100 nouvo ka de kovid 19 ki anrejistre nan peyi Dayiti 3 jen 2020 an, peyi a ki gen anviwon 2740 pèsòn ki teste pozitif epi gen 50 moun ki mouri. Toujou pou bilan yo mezanmi, e ka yo ki pa janm sispann ogmante men sepandan jan ke nou sot bay li talè a, Senmak toujou avèk 69 ka ki teste pozitif nan dènye bilten ministè sante piblik ak popilasyon an. Khalifa n ap rantre nan dosye edikasyon kounye a, gen direktè depatmantal Lartibonit ministè edikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl, pwofesè Ekòl Renois ki deklare depi anviwon 2 semèn li deja achemine lis lekòl ki dwe resevwa sibvansyon gouvènman an pou ede pwofesè yo nan peryòd kovid 19 lan. Direktè depatmantal la ki t ap patisipe nan jounal 100 fòs kote avèk Nixon Deneus, enben l fè konnen sanble gen direktè ki pa founi bon jan enfòmasyon nan ministè finans ak ekonomi ki gen kapasite pou kapab verifye si tout fwa ta gen movèz enfòmasyon ki ta bay. Mèsi Khalifa, n ap toujou rete avèk direktè depatmantal edikasyon an, pwofesè Ekòl Renois, fè konnen gen planifikasyon k ap fèt pou kapab fasilite kontinite ane eskolè lan si tout fwa otorite yo jwenn yon solisyon ak kovid 19 lan. Direktè depatmantal la di gen plizyè senaryo k ap etidye pou kapab gade ki posiblite pou pèmèt timoun yo kapab retounen nan sal de klas nan mwa out k ap vini la. Mèsi Khalifa, n ap fon kout pye nan dosye agrikilti toujou nan depatman Lartibonit, gen kowòdonatè Karavàn Chanjman an, ansyen minis agrikilti ak resous natirèl lan, Jacques Thomas, li chita pale avèk reprezantan 49 kowoperativ agrikòl ba Latibonit pou siyen dènye dokiman konsènan kredi agrikòl Leta ayisyen te pwomèt plantè yo. Kowòdonatè Karavàn Chanjman an fè konnen disi semèn k ap vini la a, responsab kowoperativ yo pral jwenn kredi agrikòl yo k ap ede yo achte angrè nan kad relans pwodiksyon an. Ansyen agrikilti minis agrikilti a fè konnen tibilans politik ki te genyen nan peyi an te anpeche aboutisman pwosesis dekesman yo. Ann koute l nan mikwo Ronald Guérine. Mèsi Khalifa, n ap toujou rete nan dosye agrikilti kote minis agrikilti ak resous natirèl la, Patrick Sévère fè konnen gouvènman ap miltipliye jefò pou kapab remanbre sektè agrikòl la pandan l swete plantè yo adopte yon konpòtman disiplinè. Minis agrikilti a ki t ap patisipe nan emisyon Rankont avèk Ronald Guérine ak Séjour Gérald Benson, ebyen l fè konnen l pa kwè karavàn chanjman echwe pa rapò ak refleksyon yon seri moun nan peyi an. Li fè konnen travo kiraj yo ap vanse. N ap kontinye avèk enfòmasyon yo, Khalifa gen direktè operasyon konpayi ayisyèn pou pwodiksyon agrikòl lan, Enjenyè Rubens Sylvain deklare nan kad patisipasyon yo pou relanse pwodiksyon agrikòl la, yo deja fè plizyè entèvansyon nan vale Lartibonit, kote yo gentan kòmanse netwaye kanal irigasyon yo. Direktè a fè konnen yo reyalize plizyè twonson wout agrikòl ki fasilite peyizan yo transpòte pi fasil danre yo, kontrèman ak jan sa te ye avan. Li endike gen travay kiraj k ap fèt nan bèj, kanal, nan Machan Desalin ak ti rivyè Lartibonit. Ann koute l nan mikwo Séjour Gérald Benson ak Ronald Guérin. N ap kite dosye agrikilti pou n fon kout pye nan dosye politik avèk pwofesè Blaise Tobens Pierrilus, an menm tan ki se kowòdonatè depatmantal Viv Ayiti ki gade komisè gouvènman AI Pòtoprens lan kòm yon atache de pouvwa lè l voye pinga bay opozisyon an pou l pa manifeste okipe beton an kont deriv prezidan repiblik lan Jovenel Moïse ki gen men l tranpe nan gaspiyaj lajan Petro Caribe. Kowòdonatè depatmantal Viv Ayiti a di li rete atache ak konstitisyon peyi an ki prevwa manda chèf leta Jovenel Moïse ap gen pou l fini 7 fevriye 2021. Militan politik lan fè konnen opozisyon an pa gen entansyon al chita pale avèk leta ki gen yon sèl altènativ, ale nan penitansye nasyonal pou tout mal li fè ak popilasyon ayisyèn lan. Pou kounye a, m pral envite w koute l ki t ap patisipe nan jounal 100 fòs kote maten an avèk Nixon Deneus. Mèsi Khalifa sou enfòmasyon sa a, n ap make dezyèm e dènye poz nou nan jounal 100 fòs kote n ap tounen. L'université Nissage Saget a été toujours mise à l'épreuve à travers ses étudiants. Les résultats sont affichés partout et ici devant vous. Toutes nos facultés ont été toujours compétitives, tenant compte des normes académiques généralement reconnues dans le monde. À l'université Nissage Saget, UNISSA, nous proposons des programmes de licence et de diplôme, sciences administratives, sciences juridiques, le notariat, le service social et les sciences de l'éducation. Inscrivez-vous pour la licence ou pour le diplôme. 43 49 80 80, 33 92 35 18. 2018. En 3 ans, devenez une jardinière d'enfants spécialiste en éducation préscolaire. En 3 ans, vous avez à l'UNISA une bonne formation en enseignement fondamental, premier et second cycle. Quelles que soient vos expériences dans l'enseignement, vous avez besoin d'un diplôme en administration scolaire. En un an, UNISA propose tous les outils nécessaires pour une bonne gestion de votre institution. Vous avez un établissement scolaire, un jardin d'enfants, appelez UNISA au 33 58 20 42, 37 20 90 57. N ap ede w jwenn kolaboratè konpetan ki fòme pou ansèyman. Université Nissage Saget, 39 route de Florenceau, Saint-Marc, Haïti. L'école de formation des jardinières d'enfants. Nous renforçons l'éducation professionnelle. Nous accompagnons nos étudiants. UNISA, l'université de demain. Nous construisons des hommes et des femmes pour une autre société. M sot rive nan Ri Nisaj Sajè a la, m wè moun sou moun. Lè m mande sa yo gen, yo di se pyès y ap tann. M mande yo si se pyès teyat, yo di m non, pyès pou motosiklèt. M te kanpe devan dlo mirak lan, m gade anfas lan, m wè ansèy lan make Dignité Plus Moto Auto Parts. M fon antre, lè m rive, m jwenn pyès pou moto an gwo kou detay. Pyès orijinal ak pyès ki pa orijinal. Sa vle di, se moun nan k ap chwazi sa k pi bon pou li a. M tou wè chofè taksi yo tou pwofite mande èske pyès kadi a disponib. M gad sou etajè a, m wè chaje ak pyès kadi. Se sèl kote w ap jwenn li kounye a. Nan mwa sa, gen yon gwo espesyal pano solè a bon pri, bon mache. Pano tout dimansyon, tout kalite. W ap jwenn kawotchou tout kalite, tout dimansyon. Piston, vilbreke, chòk absòbè tout kalite, tout dimansyon, pou tout kalite machin, tout kalite moto. W ap jwenn pyès kadi, Makaya, Nippon, Oswiya, Benma, Miyasuka, etc. Lè m gad pri yo, m wè yo gen pi bon pri, pi bon kalite ke tout lòt kote. Si w kwè m manti, pase jodi a menm nan Ri Nisaj Sajè a nan vil Senmak, anfas dlo mirak lan. Depi w parèt, w ap wè l. Rele nan 33 23 37 24, 38 61 25 52. Tout chofè taksi gen randevou chak jou nan Dignité Plus Moto Auto Parts. Zanmi, si w vle kenbe dinite w kòm chofè taksi, chofè moto, se nan Dignité Plus Moto Auto Parts pou w achte. Lè w gen diyite, ou pa janm mache tèt bese. Mèsi, mèsi Khalifa. Byenvini tout moun nan dezyèm e dènye pati jounal San Fòs Kote. N ap rantre avèk enfòmasyon sa a ki soti nan meri Senmak nan yon avi li pibliye nan dat premye jen 2020 an e ki rive nan sal nouvèl la, majistra kominal Senmak la, Nicolas Dorvilus, avize popilasyon an an jeneral ak otorite konstitye yo ke konsèy kominal lan se jeran privilejye domèn leta yo. Privilèj sa a pa otorize pèsòn a vann ou transfere l ou andeyò pwosedi lalwa retrase. Men sepandan, depi plizyè jou, gen kèk endividi ki amize yo ak pwosede a lotisman nan katye Blòkòs, zòn Woubyon, san tit ni kalite. Nan avi sa, majistra a pwofite avize tout moun sa k ap fèt la a se yon bagay anachik e se pa lameri ki bay pèsòn otorizasyon. Si tèren sa yo y ap vyole ak apateni ak Leta, gen yon pwosedi ki fikse modalite konsesyon tèren. Nan ka ou pwosedi an pa respekte, vandè yo oubyen moun k ap achte riske sibi menm santans lalwa prevwa. An konsekans, lameri Senmak mande ak tout otorite konpetan yo pou fè sispann deriv sa yo. Moun ki siyen nòt sa yo, mwen kopi konfòm nan, de preferans se ministè de lenteryè, ministè finans, ministè jistis, pakè Senmak, dwayen tribinal premyè enstans lan, gen tribinal tèryen, genyen DGI ki se direksyon jeneral dèzenpo, genyen delegasyon Lartibonit. Epi enfòmasyon yo nan peyi letranje, genyen majistra Washington nan, Muriel Bowser, ki mande prezidan ameriken Donald Trump pou l kapab retire vandredi 5 jen 2020 an fòs federal ak militè li te deplwaye otou Mezon Blanch nan kapital amerikèn lan, kote te gen anpil manifestasyon pandan 6 jou. Manifestan yo ki te pasifik e answit lapolis pa rive arete pèsòn ladan yo pandan dènye tan sa a, se sa madam Muriel ekri lokatè Lamezon Blanch lan. Selon majistra a, lapolis gen kapasite pou l kontwole kantite foul sa yo, puiske yo gen ekipman nan men yo. Gouvènman an te deplwaye anpil fòs federal ak militè pou elwanye plizyè santèn manifestan k ap pwoteste kont vyolans plizyè polisye aprè lanmò George Floyd, ki se yon Afwo-Ameriken 46 lane, kote lapolis nan vil Minneapolis ta pral touye 25 me ki sot pase a. Epi nan peyi la Grand Bretay, yo depase 40 000, e wi, 40 000 desè anba kovid 19 lan, pou yon total 283 311 ki teste pozitif, selon chif otorite sanitè britanik yo pibliye. Gen yon total 48 000 moun ki mouri anba pandemi kowonaviris lan, ki reprezante dezyèm peyi aprè peyi Etazini pou kantite moun ki desede anba kovid 19 lan. Se sou enfòmasyon sa nou mete yon bout nan jounal Sans Fausse Kote. Kalifa, n ap pran yon kout poz, n ap tounen aprè rapèl tit yo.